Pwovèb la di, pwovèb la di, l'excès en tout nuit, men mwen menm mwen di, l'extrême en tout nuit. Gen moun ki pa konn kijan pou yo trete moun, ki pa konn kijan pou yo viv avèk moun. Jodi a m vin ba ou kèk rekòmandasyon sou kijan w kapab travay sou tèt ou pou konn kijan pou w trete moun, kijan pou w viv avèk moun. Men 3 espas de meditasyon ke mwen rekòmande ou. Premyèman, simetyè. Nan moman ou gen yon chans al nan yon fineray e w ale nan simetyè, lè w rive nan simetyè, pran yon ti tan obsève. Gade kantite tonm ki genyen nan simetyè nou. Pa konn pale avèk moun nan se paske ou panse ke ou enpòtan, tout moun bezwen ou oubyen ou gade ou gen yon valè ekstrèm ke tout moun oblije mache tèt bese devan ou. Epi di tèt ou men èske nan tout tonm ki la yo pat gen yon moun ki te pi enpòtan pase m oubyen ki te panse ke l te pi fò, pi enpòtan pase m a yon sèten moman? Ebyen, lè w reflechi, lè w gade tout sa yo, w ap di tèt ou, men non, ekstravagans sa a pa nesesè. Lòt espas de meditasyon ke w kapab fè, ou kapab ale, se lopital yo, mezon de retrèt yo, sant de swen de long dire yo. Lè w ale la, wè de seri moun ki te okipe nan lè yo te kapab, de seri grand fonksyon. Se te de pèsòn trè respektab e trè respekte. Men, moun sa yo, avèk laj, avèk letan, yo vin pèdi tout kapasite yo, tout lisidite yo. Genyen ki soufri tout kalite maladi e ki dikou vin depann de lòt moun pou benyen, pou manje, pou vire yo kot, si, sa vle di si w kite yo on bò, si pa ou menm ki vin vire yo, yo pa genyen mwayen pou yo vire. Si yon bèt mòde yo, yo pa kapab grate l pou kont yo. Donk, lè w ale nan espas sa yo, lè w gade moun sa yo, epi w konpare awogans ou yo avèk feblès moun sa yo, ou di tèt ou gon jou tou, tout pouvwa ke w genyen an, ou kwè ke w genyen an, tout fòs ke w kwè ke w genyen an, gon lè ou p ap genyen yo. Gon lè w ap vin osi fèb ke yo. Oke? Twazyèm espas de meditasyon ke m ka refere w, mwen menm mwen te fè e travay kòm omonye de prizon an Ayiti pandan prè de 3 zan. Lè m al vizite prizonye yo, mwen wè, anpil fwa, rad mwen al vizite prizon, se rad mwen tou jete, paske sant prizon an rete sou mwen. Non sèlman prizon, espas prizon an Ayiti se yon bagay enfènal, men tou, nan diyite moun yo, pafwa lè w pale avèk de moun ki nan prizon pou bagay ke yo di ke yo pa fè, e nou konnen vrèman an Ayiti, gen yon pakèt otorite ki amize yo jis mete moun nan prizon. Donk, lè w gade e jan moun yo ap depafini nan prizon yo, nan fizik yo, nan dignite yo, e mank de jistis, e mank de respè pou dignite yo, pou entimite yo. Donk, fò w di tèt ou, men non, m pa gen plas pou awogans m ap vann nan. Pa gen plas pou tout awogans sa yo ke m ap fè la a. Pa gen plas pou m panse tèt mwen kòm on matadò sipèb e ke tout moun oblije bat ba devan m. Pa gen plas pou sa yo. Fò w di tèt ou sa yo. E lè w reflechi sou sa yo, w ap vin pi saj. W ap konn kòman pou w trete moun, w ap konn kòman pou w viv avèk moun, e se konsa w ap vin on nouvèl vèsyon de ou menm. E se chak jou nou dwe travay pou nou vini on meyè vèsyon de moun ke nou ye jodi a. Ok? Medite sou sa.